de la convivialité au sein de la famille. Éphésiens chapitre 5, vèsè 22 di nou kisa? Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Femmes, soyez, kòman? Soumises à vos maris comme au Seigneur. E Vèsè 25 di, Maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle. Vèsè 33. Du reste. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même et que la femme respecte son mari. Du reste, que chacun de vous fait quoi? Aime sa femme comme lui-même et que la femme respecte son mari. E Éphésiens chapitre 6, vèsè premye, nous lisons, Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Voilà l'équation. Amour plus respect plus obéissance égale harmonie. Èske n ka reprann ekwasyon an pou mwen? Amour plus respect plus obéissance égale harmonie. Harmonie. Mari, nou dwe fè kisa? Renmen madanm nou. E se pa renmen an pawòl. E pa vre? Se pa renmen an pawòl, men se an aksyon. E apot Pòl pran on imaj nan tèks sa ki ekstrèmeman enteresan. Li di, menm jan Kris fè kwa li renmen legliz la. E kisa lanmou de Kris pou legliz la pote l fè? Li pote l a mouri. An sòt ke menm si on gason, on mesye ou pa mouri pou madanm ou, men dispozisyon an li dwe la. Si sa rive pou pran lanmò a pou li, pou pran l. Comme Christ a aimé l'église. E m sonje, yon lè m t ap preche sou chè a, m te di sa, m te di, si on moun, si m ap mache ansanm ak madanm mwen, on moun ban m on kalòt, M ka pase men nan figi m epi m ale. Men, si m ap mache ansanm ak madanm mwen, se li ou frape, m pa konn kisa m ap fè. M pa konn kisa m ap fè. M pa konnen kisa m ap fè. Si se mwen, m konn kisa m ka fè. Men si se li, m pa ko konnen kisa m ap fè. E lòske ou renmen madanm ou, ou renmen pitit ou, ou fè kisa? Ou travay, e pa vre? Pou okipe yo, pou yo byen, e pa vre? Pou yo byen. Sa m ap di la, m pa fòseman di pou mesye marye ki la, ki legliz la. Men, m konnen gen mesye marye ki gen plis krèm ke madanm yo. Gen mesye marye, m di kisa? Ki genyen plis krèm ke madanm yo pou yo fè ti po yo bèl. Yo plis ap jere kò yo, yo plis ap jere kò yo pou yo fè ti po yo bèl, olye ke yo chèche travay pou yo fè, pou yo okipe madanm yo, pou yo okipe pitit yo.